Gen anpil moun k ap di, men konbyen kòb tèl moun touche, men konbyen kòb tèl moun touche. Se pa vre, ou pa konn konbyen moun nan touche. Menm pa kyè sa Soso vle di w, se pa vre. Ok? Se pa vre, li pa reyalite vre. Bonjou bonswa tout moun, se yon plezi pou m retounen lakay ou avèk yon lòt videyo konbyen kòb ke ayisyen ap fè sou YouTube. Nan dènye jou sa nou tout ka sonje ke nou te fè yon videyo sou Eliante Matelier sou chanèl li a, te konbyen kòb ke chanèl li a t ap fè nan dènye jou yo, nan dènye 30 jou yo, nan tout total chanèl la nèt e nan konbyen kòb li fè pa jou. Enben nan dènye jou sa yo, Eliante Matelier pibliye yon videyo kote li di konbyen kòb ke li menm li touche sou 1 milyon views. E li eseye demanti mwen, li di konsa. Se pa vre, ok? Se pa vre, li pa reyalite vre. E moun nan ki pou di w konbyen kòb li touche pou konnen. Ke se pa sa vre ke li fè. E li menm moutre analitik li ke pou 1 milyon views, li touche 500 dola. Men bagay ke li genyen an diferans a sa mwen di a sa l di a, se ke nou menm nou analize tout chanèl li a nèt, e li menm li jis bay yon analitik yon sèl grenn videyo. Si ou menm ou poko wè videyo sa m te fè a, e m ap kite link lan deskripsyon an pou klike sou li pou ka gade l. Apre sa, nan menm videyo a ou kapab wè ke li pa eseye montre tout sa ke li menm li fè sou chanèl la, pou li di ke se zafè pèsonèl li. E nou konnen ke sa pèsonèl li ye vre. Men, jan li eseye demanti nou an, li pa gen anyen a vwa avèk sa nou menm nou fè a. Nou menm nou fè yon estimasyon an total chanèl la. E li menm, li bay yon estimasyon total de yon sèl grenn videyo. Kisa w panse de sa ou menm? Èske demanti Eliante lan li lojik? Non, li pa lojik paske si w gade videyo m nan deja, w ap wè nou menm nou fè estimasyon total chanèl la, li menm li fè yon estimasyon yon sèl grenn videyo. Kisa w panse de sa? Lese kòmantè anba videyo a, e si w renmen videyo a, ban m yon like. Mèsi e a la pwochèn.